m gen lo chèk li, e gras a ministè finans, m gen lo chèk li. Gras a ministè finans, m gen lo chèk li. Mèd pou ou! Ou pa panse ou ka fè kaka sa w ap fè a la? Gyèt manman w, chawony. Ti Youri! Ebyen oke. Chawony. Oh. Ou ka panse sa w fè. Ou pa pran baton sa pou pran gyèt manman w. Oh. Fèmen djòl ou la. Ti vòlè. Oh. Ou frekan anpil. Fè sa w fè a. Responsab. Oh, konsa. Fè sa w ap fè a. Fò n pa ba moun sa yo kote pou yo fè konferans tou wi. Kite l pale. Oh. Oh, sa m ap di w la, opozisyon k voye yo. Opozisyon k voye yo nan kisa? Ki opozisyon k voye yo a? Kote w te ye? Kiyès ki ba w fè paspò ti Youri? E pa vòlè w ye? Pa fè sa, ou pa ka manyen figi m la. Mwen m. Epa ou wè depi wap pale la map kanpe devan w lapolis pou rele pou mwen. Madam pa fè sa. Pwopozisyon w fè a se pou kisa ou ka ban nou esplikasyon? Son vòlè k vin pale la. Jodi a si ti Youri ka nan nivo la se gras a Youri Chevry. Jodi a ou bliye m t ap fè yon fèt nan meri a, ou t ap mache site non pou di yo te ban m 5 milyon de goud, ti vòlè. Pa vin fè okenn kaka la, si w ranse m ap goumen avè w. Madam, mesye ede m non silvouplè. Ede w nan kisa? Non men madam, sa l ap fè a ou pa ka fè l, w ap rete nan. E manda m ap tann wi pou voye. Alò ti ou ka esplike nou sa k ap pase la a? Ou twò alèz! Ou fout twò alèz! Alò ti Youri, èske ou ka ba nou, an di, an nou esplike nou sa k ap pase a la a? Bon, sa k ap pase a, fò m di pou laprès. Ou pa ka di sa k ap pase! Se pwograme yo pwograme. Non pa pwograme, pa gen moun ki ka pwograme Michel Oba ti Youri. Wè sa Michel Oba fè m pa pral nan kont. Son moun ki. Kat manman. Non biznis son moun. Konte twò. Oh, m pa pale, non biznis son moun. M pa pale, nou wè wi. Li twò fasil. Li twò fasil. Li twò fasil. M pa pale, non biznis son moun. Wè sa k ap fèt la? Wè sa k ap fèt la, non biznis son moun nan ba delè. Nou wè laprès, m pa pale. Li twò fasil. Nou wè wi sa, nou wè men sa Michel Oba ansyen kandida pitit Desalin. Se kòman w entèprete sa? Bon, m entèprete sa se yon entimidasyon politik k ap fèt. Se yon entimidasyon politik k ap fèt. Entimidasyon politik ke senatè Moïse Jean Charles voye fè. Nou wè, nou wè devan laprès, n ap ba delè. Mwen m pa pral pale. E jodi a, m te deside pou m ba yon konferans nan yon meri ki pa gen pou rapò a ni opozisyon. E ni sa k ap bay konferans lan. Alò, m t ap bay konferans lan, piske prezidan te di ti rès la se pou pèp. Alò, ti rès la m di prezidan an fò l vire je gade moun Balenbe. E jodi a m te di fò prezidan an vire gade moun komin Balenbe k ap konfwonte yon pwoblèm. E dezyèmman, pou vire gade pwoblèm k ap fèt swadizan yo di Ti Youri nan kont avèk enjenyè Jean Paul Bernadin nan Sonapi. E jodi a nou wè yon manm enfliyan de lopozisyon, donk pitit Desalin, e nou wè laprès, jodi a nou wè se diktati, e jodi a lavi m menase avèk opozisyon politik, nou wè Michel Oba. Ban m pale nou de Michel Oba. Michel Oba se ansyen kandida pou majistra meri Dèlma, nan pitit Desalin. Se zanmi Moïse Jean Charles. Nou wè sa k ap pase nan yon enstitisyon tèlkwa on ba yon moun laprès, nou wè jodi a. E jodi a, lè m di peyi a, m gen gwo menas, nou wè. Li vini, m pa ankenn pale, nou wè a tout direktè kote a ap pale, yo voye opozisyon André Michel, Youri Latortue, Nenel Cassy voye yo. Nou wè, e pa nenpòt moun ki vin fè l non, petèt yon militan politik te ka vin fè l, men se yon manm sektè demokratik ki vin fè l. Petèt yon militan politik te ka vin fè l, men se yon manm enfliyan nan sektè demokratik ki vin fè l, Michel Oba. Nou wè, yon manm ki enfliyan nan sektè demokratik ki vin fè l. E jodi a, peyi a, pèp la pran egzanp. Se pa nenpòt moun. E w ap wè, li chire menm bagay meri a, fò vire gade laprès, menm nòt meri a, fò vire gade li chire, meri Balenbe, men li. li chire, li pran tab enstitisyon moun yo, li voye jete. Nou wè, jodi a menm Leta parèt, menm moun opozisyon k ap di pou respekte Leta pou pèp la respekte li. Li chire l, m pa fè ankenn bagay pou yo pa di m ap atake opozisyon politik. E jodi a se lopozisyon k ap atake m ki gen nan tèt li André Michel, Youri Latortue 2 manm sektè demokratik. Egzanp Michel Oba, nou wè l. Jodi a ki rantre men mèt biznis lan la, ki rantre nan biznis on moun. Swadizan men ni laprès. Kòman w ka esplike sa? Kòman w ka esplike sa? Bon, 1, e si m t ap pale de opozisyon, m ap pale de meri Balenbe k ap konfwonte yon pwoblèm. M ap pale de tèl deklarasyon yo fè sou rezo sosyo, swadizan m ta nan kont a enjenyè Jean Paul Bernadel. Nou vin wè se traktasyon politik Youri Latortue k ap fè kont direktè Sonapi an. Se Michel Oba, nou wè l vin fè sa la. E m te pale de sa, e jodi a laprès wè prèv la. Gran, sa ki fèt la? Ou t ap pale de 10 senatè kòmkwa ki ta toujou gen chèk yo k ap sòti o nivo di palman an, eseye ban nou detay yo. Bon, 10 senatè m ap redi l, nan 10 senatè manda yo fini, se sèl senatè Nenel Cassy ke m pa gen dosye pou li. E jodi a, laprès nou sa k pase a, le 7.